Mezanmi, kolera kontinye ap bay anpil pwoblèm nan peyi a. Li se yon maladi ki atrapan anpil. An menm tan tou, li fasil pou trete. Men kèk fason pou trete kolera. Depi w remake yon moun lakay ou gen dyare koulè dlo diri oubyen l ap vomi, mennen l san pèdi tan nan sant sante ki pi prè a. Pa neglije ba l bwè anpil likid, tankou sewòm oral, dlo trete ak ji, pou ranplase dlo l ap pèdi nan dyare oubyen vomisman an. Li enpòtan tou pou kontinye bay tibebe yo tete. Pandan w ap kontinye aplike règ lijyèn yo, tankou lave men w tanzantan, netwaye dyare ak vomisman yo epi jete yo nan twalèt oubyen fouye yon tou byen fon mete yo, lèfini bouche tou a ak tè. Apre sa, dezenfekte ak pwodui ki fèt pou sa tout espas la yon fason pou evite kolera kontinye pwopaje nan kay la. Se te yon mesaj Ministè Sante Piblik ak.